Pike l, pike l. Pike l. Ale, ranje kò w, ranje kò w. Pike l, pike l la, pike l la. Fout bouda la! Kenbe, kenbe tèt li pou li pike l. Jan w pè li kounye a vin pran pòz pandan w devan m nan. Ale, ale, ale. Pandan w devan m nan vin pran pòz pandan w devan m. Kenbe bouda l, kenbe bouda l, Ti Andre. Menm moute, moute. Pandan w devan m nan vin pran pòz. Ale, tik! E kote m te pran, Ti Andre, e konsa m te ye lè m te jenn gason. Ah. Chè, apèchman. Fout bouda la. Mèd! Fout bouda la. Fout bouda la. Yes. Oh. Pike l. Mwen ta Ti Andre, gade kòman nou byen, gade menm bèt nou, gade kòman yo met tèt ansanm pou yo viv. Èske m ta vle ou? E manzè k ap pwopoze afè l, wi. Ah, e lòt nèg li genyen, wi. Ale, fòk li kèk dirèk, wè. Ale, ou menm kouche, kouche, ou kòm te moutre w sa, plane, plane! E konsa, wi. Pitit mwen, pitit ou, men se pitit ou k ap pede pike pitit mwen. Enben, ou konnen, ba yo konnen. Se ou k ap pike m. E youn ki pou fè lòt, frè m. Se ou k ap pike m, wi. Pa sou sa non, li menm. E nan tout kou, nan tout sans m ap pran kou. Pa sou sa non. M ap pran kou menm nan pitit la, menm nan kabrit la m ap pran kou. Mèd! Fout bouda w la! Bouda w la, met bouda w la. Ou menm pike l la, pike l la. Ale. Bon, Ti Andre, sa nou fè menm? Sa k pase menm? E pou pwojè batiman, ou pa p achte l ankò? Oh, pa p achte l non, m pa p achte l, wi, frè. Ay, frè, m kite a Jinèt, papa. Oh! Avwe Jinèt mande m 500 goud, frè m. M wè l sou plas la. Ou kwè mwen se babekyu l ap achte pou ti patnè ki ret anba a. Ay di sa panse l ka pran kòb nan men m pral okipe jèn gason mèt la. A monchè, m pa nan bagay sa yo ankò. E avèk madanm mwen m gen, madanm mwen m konnen. M nan poze m. Pa gen jèn fanm ki pral manje lajan m. M pa nan fi, frè mwen. M pa gen jèn fanm ki pral manje lajan m. Ti Andre, èske jan nou ye a gon jou nou ka vin gate zanmi? Anpèchman. Anpèchman. Retire sa nan bouch mwen, se gen bagay ki pap janm fèt sou tè a. Daprè ou Ti Andre, kisa w panse ki kapab fè nou gon sòt de dezinyon? Kisa w panse? E m pa wè l, m pa wè l, m pa wè l. Lajan m pa kwè l. Non. Lefanm m pa kwè l. Non, ou pa nan, ou pa nan moun. Bon m pa nan lefanm. Kisa? Pitit mwen, pitit ou. Se yon sèl la yo ye. Se yon sèl la yo ye. Men kabrit, kabrit yo. Kabrit. Ale, moute sou do l, moute sou do l, wè. Tik! Ale, pike l, pike l, pike l, pike l. Kabrit la cho, Ti Andre. Anpèchman, fòk nou. Ti Andre, m ap manke nou bagay la. Ki kaka w ap fè la, Ti Andre? Gadon tenten, ti bebe, pa betize avè m. Fout nèg Lagonav mwen ye, ti bebe. Pa fè m anyen non. Bebe nèg Lazil, wi, Lazil pou lavi, mennen pou kokoy kase, kokoy pouse. Kokoy to chè wa fò kado, bèt do nan bèt sote, bèt chodyè bouyi san dife, pwa bouyi leve. Si kafou pa bay semtyè pa bon, byenveni respekte fèt anvan. Nan bouda simetyè, nan bouda pral ba ou pa bay. Tann mwen, chodyè bouyi san dife, nan bouda chodyè a. Lazil boutou pa bay, nan bouda Lazil boutou. M ap boule nan chodyè a tou, Ti Andre. M ap boule nan chodyè a tou. Sòti! M ap boule nan chodyè a tou. Sòti! W ap boule nan chodyè a, mwen menm wi. M ap boule nan chodyè a, Ti Andre. M ap boule nan chodyè a, Ti Andre. M ap boule nan chodyè a, Ti Andre. Non, pa konnen gason. Gason konnen ou pa konnen. Papi Ande! Papi Ande! Papi Ande! E pitit gason an? Gason m, kòman w ye la? M pa pli mal non Papi Ande. M wè w t ap fè ti dòmi. Ah, depi maten m ap travay, m gen yon grangou k ap fini avè m. Oh, ebyen m pot bagay pou ou wi. Oh, e vre? Wi. Oh, mèsi bokou pitit gason m nan, mèsi anpil. Kòman m te ka fè pa renmen w pitit mwen? Wi. Mèsi anpil. Ouh. Sa pa dlo a mwen, pete dlo a mwen. Fò ti dlo sikre m bwè. Grangou k ap fini avè m. Èske m ka pa renmen w? M pa ka pa renmen w, se w pitit gason, m pa fè gason. M te fè yon fi m pa regrèt. M pa regrèt Monica. Wi. M pa regrèt Monica m te fè. L ban m yon bon pitit gason. M mèt di Bondye mèsi anpil. Ah, m p ap janm bliye w non. Wi. Yon sèl bagay m ap di w, Joe. Si m ta mouri, Monica avèk Elena yo nan men w. Wi, wi, wi. Kenbe kay la pou mwen, se ou k ap poto mitan kay la. Wi. Ok? Wi. Ebyen m p ap rete non. Ebyen, w ale? Wi, m ale. Ebyen ok, gason m. Pita. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen menm, Diore ou renmen an? Wi. M pa kwè. Ou pa kwè. Bon, m di w sa epi w di m ou pa kwè ankò. Dezole, Sara. Kòman dezole a? Se renmen m renmen w. Sa w vle m fè avèk santiman sa? Men m santi ke w twonpe, se pa pou mwen, ou pa ka gen santiman pou mwen, men w konnen m okouran ke m avèk Monica. Di w yon bagay? E renmen m renmen w. Monica pa ka enpeche m renmen w. E paran Monica pa ka enpeche m renmen w. Se renmen m renmen w. Maryaj ou ka marye, ou toujou a Monica ou avè m. Non, Labib pa vle ke pou yon moun gen de fi ansanm. Kounye a w pastè? E pastè w ye kounye a? M pa pastè, men m oblije mache nan lojik lan. E santiman m nan sa w ap fè avè l? Dezole pou santiman w lan, Sara. Ou pa renmen m? Sara, dezole ankò. Kòman dezole a? Wi ou non? M renmen Monica. Ou pa renmen m mwen menm? Antouka Sara, m ale, mèsi. Sa vle di ou prale, ou pap di m anyen? Dezole. Sa vle di ou pral kot Monica, mwen menm w ap kite m chita la? Wi Sara. Anhan. Alo! Papi André. Siwo myèl, siwo lòja, barik myèl, barik sik, asko. Kòman w ye menm, kòman w ye menm ti gason m nan? Hein? M anfòm wi Papi André. Mwen la, mwen la, kòman Monica ye papi? Ou konnen Monica pa w la anfòm, Monica anfòm, Monica w la anfòm, nou la, nou la. Ok, papi, m gen sipriz pou ou papi. Hein? M gen sipriz pou ou papi. Ou gen sipriz pou mwen? Wi, sipriz. On ti tan pa fè la wi. Vin kote m lakay la papi. Vin kounya? Anben ok asko siwo lòja ok, m ap vin kounya. M ap vin kounya. Gad kòman papi renmen m mesye. M renmen l tou wi. Humm. Hey! Madam! M ap vini! Pitit gason m! Kote w ye la? Pitit gason m! Papi André. Kòman nèg ye la? M pa pi mal non papi André. Sa w fè konsa? A ou konnen, gras Bondye. Kisa k genyen menm? Ebyen, sipriz m gen pou ou. Ou sanble a Monica nèt. A, nou sanble vre. Se kòmsi se te Monica mwen te renmen a. Se tèlman m renmen w. M renmen nou tou wi. Kisa k genyen menm? Ebyen, m gon sipriz pou ou. Kote sipriz la? Ebyen, fon ti tan. Ah, pa fè kè m glase non. Ah, sipriz. Ebyen, ok. Jérizalèm! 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 Ah! Papa! Nan pitit gason. Jérizalèm, Jérizalèm. Sipriz, papi! Sipriz! Ah! Sipriz. Mèt li. Pou ou, papi. Sa di m? Wi. Pitit gason m, m pa kwè. Pou mwen ye? Wi. Mezanmi, mezanmi, Bondye. Papi, sa se vitès. Sa se vitès. Wi, vitès. Ok, ok. Wè sa, se likid doub la. Doub. Tankou lè w bezwen bekàn nan peze pwa. Doub, ok. Wi. Mezanmi, rèt la, rèt la, rèt la, rèt la. Pitit gason m, pitit gason m. M pa ka pa renmen w. Jérizalèm, site de Dye. Men zany lan. Men zany lan. Sa se zany lan. Wi. Pitit gason m. Hein? Ap eseye l? Wi, dakò. Ok, bon. Oh! Nan monchè. M konnen w fò, m konnen w fò. Oh! Ah, monchè. Depi lè m monte w konn. Pa okipe w. Pa okipe w. Papi. Se mwen k ap kondwi. Se mwen k ap kondwi. Pa okipe w. Papi, pran prekosyon. Se mwen k ap kondwi. Pran prekosyon. Se al moute Monica. Wi. Fò m di Monica. Men sa Joe fè. Wi. Sa se kado pa w. Pitit gason m ale. Wi. M pral fè ou sezi. Pitit gason m. Wi, papi. Monica se pou ou li ye. Pa gen pwoblèm, papi. Fè sa w vle avè l. Ok, papi. Ok? Dakò, papi. Sa se moun pa w. Ok, papi. Ok. De moun k ap monte l. Monica, Elena. E sa m t ap di a. Men, men, men towo a, papa. Men towo a. Men towo a. Men towo a. Elena, Monica, Elena. Wouch, Monica pitit fi m, m tèlman bezwen soti nan lari an pou m al degaje m, m pa konn kisa pou m fè. Wi, m ta fè yon ti komès, men m pa gen yon goud. Ebyen bon, apa banm bout a pale sa manmi. Bon, pale sa a papa w la, papa w pa gen yon goud, sa papa w pral di m la? Si w pale sa avè l, m panse l ka gen yon ide, bon m pa konnen manmi. Men mwen menm men sa m ap eseye fè, bon m ap eseye pale avèk Joe pou m wè kòman n ap jere sa, paske w pa ka chita la vrèman. Pitit fi m, Joe se yon timoun lekòl li ye, m pa vle ap bay Joe bil. Monica! Elena! Men djaz la! Mezanmi ti Andre! Monica men djaz la! Diore, Diore papa! Diore papa, Diore men djaz la! Men djaz la! Men sa m t ap di nou, men djaz la! Mezanmi! M pa ka pare pitit fi m nan! Sa son kamyon wi cheri! Men djaz la! Sa kote m devan wi! Alèz! Men djaz la! Mezanmi! Men djaz la! Men djaz la! Non? Fè fon ti bak, fon ti avan mwen. Fon ti bak, fon ti avan. Ou te moutre m kondi. Oh, oh, atansyon, atansyon, pa monte. Pa okipe w, pa okipe w. Ou poko fò. Djaz la. Ou poko bon, papa. Non, m kapab kondi. M pap chita la menm. M pap chita la menm. Nou pran lari. E djaz la. Kamyon li konnen. Bon, si Dieu achte bekàn pou mwen menm. Ou wè l gon, li gon ide pou mwen. Ou pa konn lavi, manmi, ou pa konn lavi. Ou gen dwa se yon machin l achte mwen oubyen yon moto. Elena, m devan, m devan. Ebyen, ale non cheri. Ok cheri, ok. Ok, ok, ok. Ok. Kenbe kò w wi cheri. Okipe w, okipe w. Monica pitit, mwen m te bezwen w pou m te pale avè w wi mwen menm. E pa m wè se avèk ti gason a bekàn w ap vire tout jounen. Ebyen menm lè sa ki pwoblèm, men mennaj mwen li ye wi. Li pa rele ti gason, li rele Joe. Joe? Mwen ka fè tankou m wè nèg ki ban m machin, nèg k achte telefòn pou mwen cheri. Ou pran nèg, on zo bekàn, ou pa wont ou menm. Poutèt sa pou m wont? Yeah, ou sipoze wont, ou pa jennen. Men cheri se mennaj mwen li ye. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Oh mennaj. M renmen l anpil, m renmen Joe anpil, m pap ba w manti. Lanmou sa kote w jwenn avè l menm? Kòman kote moun konn jwenn lanmou cheri? Wouch, m wont pou ou wi franchman. Ou sipoze pran on nèg ki ka ede w cheri, pran on nèg ki gen kòb. Lè w ap soti, sa sa ka ofri w, sa sa ka ba ou. Ou panse sa se on konsèy Dami? Yes, sa se on konsèy li ye. W ap di m pou m pran nèg ki gen kòb olye ke pou m pran moun mwen renmen? Kòman w pa pran nèg ki gen kòb lan? Ou pap met bèl rad sou ou, ou pap byen vire. Men cheri m pap viv pou sa sèlman. Oh, ou pap viv, men poukisa w ap viv menm? Poukisa w pran nèg lan menm? Cheri ban m di w yon bagay, ou wè manmi m, papi m, se yon malerèz, on malere. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, ebyen m ap pran nèg ki pre de yo, men m pa vle twò prese. Twò prese pa fè zye louvri. Sa pa rele twò prese non. Monica, mwen vle w kite nèg sa pou pran nèg ki ka ede w. Ah bon? Se yon konsèy m ba ou. Non, sa pa konsèy. Si w vle pran l, w a pran l cheri. Ok? Ebyen bon. Ok, pa gen pwoblèm. M vle pataje kèlke mo avè w. Mwen menm m se yon jèn, m fèt anndan legliz, m leve anndan legliz, m jwenn paran m e leve m anndan legliz. Depi m piti m aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen te jis vle pataje kèlke mo ansanm avè w fè pati de labib. Li t ap enpòtan pou mwen pou ta, si tout fwa kòmsi ou ta aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Pou jan m wè bagay yo ye deyò a, waw, se vrèman egzajere. Paske wa imajine n ap viv nan dènye tan. Ou wè sa m ap di w lan, n ap viv nan dènye tan. Li t ap enpòtan si tout fwa ou menm ou ta fè menm chemen ansanm avè m. Paske yon bèl jèn fi tankou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Paske. M tande w wi frè Jeff. Wa imajine w n ap viv nan dènye tan la. Ou wè sa m ap di w lan? N ap viv nan dènye tan. Si ou pa aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Sa k gen la? Papa se pa anyen non, se yon ti etid de la Bib m ap fè ansanm avèk ou. Monica ki bagay etid sa w ap di m nan? M pa nan bagay sa avèk jèn gason. Se ti etid de la Bib m ap fè. M pa bezwen etid frè m ni gen moun pou sa ok. Jèn gason mete w deyò. Jèn gason mete w deyò jèn jan. Sè Monica. Monica e fout sè w li ye. Pou sa al tande baz. Ale Monica se w. Mache papa. Elena, m pa konprann. Kòman w fè kite Monica ap pale a jèn gason deyò a la? Ou menm ou la a? Hein? Ou pa voye je sou timoun nan? Oh, kisa w vin di m la Ti Andre? Sa w tande a? Ou gon pwoblèm? Wi m gon pwoblèm. Sa w gen? M ta renmen konn kisa k pase w. M pa dakò l! Ou gon pwoblèm? Di m ki pwoblèm ou genyen? Pwoblèm mwen genyen, mwen pa dakò jèn gason vin antre nan kay la. Men son etid, se pawòl Bondye k ap pale. M pa nan etid, m pa nan pawòl Bondye. Ok? Sa m di la m fini. Oh. Alo? Hey, sa k ap fèt chouchou? Ou anfòm? Ban m di w yon bagay. E, nan yon fèt mwen ta prale wi, m ta renmen w akonpanye m. Fèt? Yeah. Ah bon, m pa kwè l s on bòn ide non. Ale, fè sa pou sè w. Ah, m ap tann ou chouchou, ki bagay sa? Ki bagay djoye sa cheri? Ou pa menm bezwen di djoye anyen. Jis vini, ok? Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ah, m gon news pou ou wi Parab. Met nan menm cheri, banm bagay. Kòman sa ap mal jere m? M ba w yon fanm avè w ap mal jere m. Wè m gon zo fanm la, zo bagay, ti molon te ban mwen. Ah, sa w te ban m avè a pa t mal. Men mwen kòmanse vin ak krèk pou lajan kounya ou pa t konsa non baz. Bon mal jere m pou m ba krèk, m pral moutre w li baz. Wè si w pa gen lajan tou di m wi. Zo bagay. Pou m ba yon lòt moun li. Oh, w ap blaze m konsa baz? E pa blaze w men si w ap mal jere m, m pa gen lechwa non. Men manzè. Tonnè kraze m, sa move. Zo fanm. Kilè w ap fè m wè l? Sa e mwen k ap fè ti piti sa. Lè w vle, m gentan pran randevou avè l pou ou. Men a kondisyon w ap peye m anvan randevou a. Oh, a monchè baz, ou twò akrèk. Non, ou konnen m pa gen pwoblèm kòb avè w. Pa gen akrèk nan sa. Pa gen akrèk nan sa. Bagay la e biznis li ye, w ap kraze biznis mwen. Ti blak sa m pa rayi non. Di m kilè w ap mennen l mwen baz. Ah, nou gentan pran randevou a men mare l pou m di w paske m gentan planifye avè l deja. Ou planifye tout bagay? Tout bagay planifye. Bon, ou konnen m pa gen pwoblèm kòb avè w baz. Men m pa prete non. Ah, m pa gen pwoblèm non cheri. Ou konnen solèy la cho, m p ap kite w ale apye non, gen kòb machin? Non, m pa genyen. Jere sa pou peye machin. Pa blo m non papa. Ah, m pa blo m. Jere tout bagay pou mwen. M ap rele w. Ebyen ok, m ap tann ou baz. Ok. byen pase la, papa. Joe! Wi, papa. Ou se pitit m renmen anpil. M pase anpil mizè avè w jodi a pou w ka nan sitiyasyon w ye a. Wi, papa. Nivo w rive aktyèlman la, privilèj w ap jwi m pa t gentan jwi yo. Wi, papa. Paske mwen menm m pase anpil mizè. Wi, papa. Spesyalman pou ou, pou w kapab nan pozisyon w ye a. Wi, papa. Aktyèlman la ou nan fak. Lefak. Wi, papa. Fakilte. Mwen menm m pa t gen chans pou m te nan fakilte. Wi, papa. Elena. Wi, Ti Andre. Nou gen Monica, ki se pitit nou, se li k avni nou. Paske avni nou fini. Wi. Avni nou fini, tout sa m te gen, li pase nan Monica. Kounye a m pa gen anyen ankò. E Monica vin ba nou yon pitit gason ki rele Joe. Oh m pap baw manti sa se pitit pam ye m renmenn anpil. E son pitit gason m renmen anpil wi Joe. E Joe respekte moun anpil. M renmen sa. M renmen sa paske m wè nou avèm dèske pou chwa m fè a. Haa. M al peche nan lanmè. Paske m son nèg ki trè onèt. M pa t chwazi fè bagay ki mal. M fè eskont. On lè m fè eskont gon nèg ki kenbe mwen. M pa t ba l kòb la atan. Li kanpe nan lari, li met men nan kòlèt mwen. M di non, m pa vòlò, men m ap peye w kanmenm. Tout sa se akoz de ou. Wi, papa. Ebyen, Joe, jodi a, m vle pale avè w se espesyalman de pitit Ti Andre a. Monchè, m felisite w kòm jenn gason. Èske w konn sa m di w? Wi, papa. Paske gon seri de jenn gason, gon seri de paran, yo tèlman di avè pitit yo, pitit la gen dwa fin vann nan lari. Yo gentan bay timoun nan kanè, yo gentan bal refi nan lari. Kouyu koukou. Epi paran li pa konn anyen non. Se paske se jan paran li ye avèl, paran li sevè avèl. Men ou menm Joe m alèz avèw, nou pale tout pawòl. Wi papa. Mwen menm a Ti Andre se kòmsi kòkòt a figarèt. Pou di ke nou se de zanmi. Nou se de frè. Mwen ak Ti Andre se sanse nou se de jimèl. M konsidere Ti Andre anpil. E m konsidere pitit Ti Andre anpil, se kòmsi pitit mwen l te ye. Joe, m byen kontan gon nouvèl fiyansay ki tonbe nan zòrèy mwen la. M ta swete ou pa fè m wont. M pap fè w wont, papa. Paske jan m ap viv a Ti Andre a, jan m konsidere Ti Andre a, se konsa m ta swete ou konsidere pitit Ti Andre a. Pou nou fè yon bèl bagay lòt semèn nan pou n ta ka fè envitasyon dans le mariage, la cérémonie nuptiale. Wi, papa. Paske manman w se te yon dam ki pa t vle yon vi. Manman w pa t vle yon vivasite. Manman w pa t vle ke nou te rive jouk ke nan nivo pou nou te kapab gen yon edikasyon timoun. Manman w, m pa t di manman w te nan chat moute desann non, men manman w pa t vle viv avè m. Wi, papa. Antoulèka, m ta swete lòt semèn nan, pou maryaj la fèt bèl e byen, pou nou mennen yon bèl vi. Wi, papa. Wi, papa. Joe! Wi, papa. M ap di w sa. Wi, papa. Menm jan Jezi te di, Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Joe! Wi, papa. Ken, ken, ken. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Wi, papa. M avè nou jiskobou, m pap janm lage nou. Mèsi papa, mèsi E m pap pran yon lòt moun nan kay la ki Joe. E ou wè se malerèz nou ye, se dlo n ap bat pou nou fè bè. Pa koute jèn gason deyò a k ap vin ba w bèl ti pawòl dous, epi pou fè nou pèdi grenn pen nou. M konn tout bagay. Paske w konnen m se yon pitit m renmen anpil Monica. M renmen w anpil cheri. Mwen menm tou m renmen w. Aprè pandan m nan travay la m grangou. Vant m ap konye! Kiyès m wè k ap vin kote m k ap pote yon ti pen mwen? Se Joe. Non, Sa bon timoun. sitèlman Bon timoun. touche m kriye. Monica pa fè papa w wont non. Non, m pa Pa fè manman w wont, pa fè fanmi an wont. E m pa fè w wont tou, m ap ede nou jiskobou. Mèsi anpil papa. Wi, mèsi anpil. Mwen m pa prete l konnen fò m al travay, m pa prete l m te bezwen fè ti pale sa avè nou. M di nou sa, Monica e pitit fi m ou ye, pa fè m wont. Pa fè papa w wont, ok? M renmen nou anpil. Ok cheri? Ok? Ok pitit fi m? Ok, ebyen, m ale. E m al travay. Ok, ok cheri. Dakò. Cheri, kòman w ye? Nou la bebe, nou poze. Anfòm? Anfòm cheri. M wè m pa wè w pa rele m depi m pale sot pase. Minit de m pa rele w, minit cheri, konnen m pa ka viv sanw. Baw papye biye. Li byen wi, m pa wè w genlè pa la. Non l pa la non, m ta pral anba, m ta pral lakay ou wi. Sa, ou tou vini, m gentan vini, m gentan rive avan. Ebyen konsa. Sa w konnen m vin di w la a? On zanmi m ki rele Love. Li te di m konsa pou m akonpanye l al nan yon fèt, li di m pa konnen ki kote egzakteman, men li di m konsa pou m akonpanye l al nan fèt la. M pa konn kòman ou resevwa sa ou menm. A ki lè fèt sa? Li pa tèlman ban m lè a non, men bon kanmenm m pa konnen. Men li te di m l ap epi l ap rele m pou l ka mete m ki lè pou m ale. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm a sa? Oh cheri, bon ou konnen m fè w konfyans. Non, si w konnen sa bon pou ou, bon m pa konnen. Non cheri. M fè w konfyans ou ka ale kote w vle. Dakò? Je t'aime chérie.